Wi, Master G, s on moman sou pa de nou t ap tann lontan. Ou pale de manmzèl. Ou pale de manmzèl. Ay non. Ay non. Kounye a, se avè w pa ka jwe, papa? Se yon timoun li ye, yon timoun la, boujwa timoun nan, yon ti jwèt, alò ti jwèt y ap fè a timoun nan pou yo fè l ansanm avè w tou. Ah, e pa pitit ou m ye tou? Tande men, sa nan men w la? Woman, depi bèl woman avè. Mezanmi woy! Ou ka pèdi je w wi. Woman sa 47 an, 48 an pou w ap li l wi. Kòman sa? Tande! Yaya, grann Yaya, se sa k touye l wi, mete l sou kabann wi. Kisa? Hey! Bagay sa w anndan pitit, gade pa janm manyen bagay sa non, mezanmi. Ok, papa, ok. Ou te ka avèg la wi. Oh, oh, m p ap janm manyen bagay sa yo. Eh, se konnen w pa konnen. Bondye k sove m wi. Ah, monchè o, manke pèdi w. Papa. M pa renmen pale avè w. Pale non, pale non. Depi sa fè lajan, m pa ladann. M pa gen lajan mwen menm. Non. Depi jan m wè w ap vin pale ti dous la, m gentan konnen lajan w bezwen. M pa gen lajan, m pa gen lajan mwen menm. Ann ale, sa k genyen? Madmwazèl lekòl la t ap pale yon sijè de sèks. Kounye a l ap esplike nou kòman sèks la, kòman sa siyifi sèks. Bon. W al lekòl, madmwazèl la sa de sèks l ap pale. Men bagay la. Men bagay la. Kòman yo di w sèks sa ekri lekòl la? Madam nan di m sèks sa ekri SEXE. Mesye wo! M ap depanse kòb mwen, hein, depanse kòb mwen lekòl la. Sèks pa ekri konsa non. Sèks se SEKS wi. Epi li di w SEXE. Ah! Monchè fò m retire w lekòl sa. Lekòl sa pa bon pou mwen. Non, retire m mwen, lekòl sa y ap ban m manti. Fò m esplike w, sèks la pa anyen li non. Ou konnen lè w al andeyò, tankou w wè ti bagay, timoun ap woule sèks, ou konprann, y ap woule sèks. Se li menm ki sèks la wi. Tankou mwen menm, tankou manman poul nou genyen la, avèk mal poul la. Ou konprann, kòk la, lè kòk la monte sou do l, e pa anyen y ap fè. Se li menm ki sèks la, e pa anyen y ap fè, donk se pwal l ap ba li. E sak sèks la wi. Epi tou madanm nan ap fè pakèt bagay fè nou pè. Mesye oo, mesye oo. Pa okipe dam nan tande. Ok. Papa, li banm sa tou wi. Li ba w sa yo? Wi. Li di sa rele kapòt. Men bon. Bon men si konsa, sa e pa anyen li ye. Bon bon, ou wè sa, sa se tankou ou wè gon maladi dan tout dan lemond, yo fè w konnen ke depi moun ap respire mal, moun ap bagay mwen, enben sa se pou kòk la yo fè l, se pou kòk la yo fè li, sa vle di ke se pou l pa pran maladi, se kach nen li ye. Sa vle di kòk la mete l li menm, epi li mete li kòmsi pou menm manman poul lan pa pran kach nen tou. Donk se sa wi. Epi bon bon, al bagay sa anndan, bagay sa mezanmi ka banm maladi wi. Li ka banm maladi wi, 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 wi. Ale anndan pou mwen souple. Sa pa sa oo. Souple leve granm maten ta fè manje ba ou, menm yon ti soup li poko ban mwen. Epi m parèt kay mwen ap vin pale m de sèks, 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 sèks granm maten an. Yon timoun ou gen 35 an, ou gentan bezwen konn sa k rele sèks. 35 an. Papa, kòman ou di sèks la pa anyen? M pral fè lajan ou bèl. Kisa w pral fè? M pral fè lajan ou bèl. Tann mwen, tann mwen.